kwè nan dyaspora. Poukisa nou oblije kwè nan dyaspora? Sista, ou wè mwen menm? M se sèl nèg ki pa janm bay. M ap di w sa la. Sista, ou wè kesyon bagay dyaspora sa w ap pale. Si w pa bay bay dosye dyaspora sa vag, demen se ou k ap wè l. Wè mwen m pa janm di yon moun yon bagay pou l pa fèt. E w ap regrèt. Frè, fò m gentan kite ti gason an. Sa w ap di la? Ale si w gentan kite misye. M dat m mande l kite. Sista, w wè sa? Mwen anrejistre sa la. Mwen anrejistre l ap ret la sou espas vid ki genyen nan memwa telefòn mwen. Pou lè bagay lan pase mal, epi w ap di, wè jodi a ki jou l ye, jodi a se yon bèl jou. Ou konn ki jou l ye. E lè m ba w tande voice lan ankò, kounye a ou menm w ap konnen ki lè mwen menm te di w sa. Ou sonje? Lè w ap madichonnen m. Men la, sa m di w la m anrejistre nou pou nou tou lè de a. W ap wè, lè bagay la pase mal pou di ke mwen pa t di w sa. But, Li ret la sou telefòn mwen. M pa di sou telefòn mwen sè. Freo, gen yon bagay m pa t esplike w. Men pandan w fin esplike m tout bann bagay sa yo, m pa ka pa esplike w li. Pito w di se respè m pa gen pou ou. Mwen te gentan voye foto kò m ba li. Se akoz foto kò m mwen voye ba li epi misye vin wè m renmen l vrèman, m renmen l tout bon. Epi se la tou di l ap regle pati pou m. Ok. Pou m al jwenn li. Ban m di w byen. Èske w wè m ka kite l? Foto kò m nan men l. Ban m di w byen. Ou wè foto kò sa w voye ba li a la? Se youn nan bagay ki pral fè misye plis pwofite de ou. Tande byen. W ap wè atis ayisyen, e pa atis menm, gason menm, fanm ou wè l ap pran plezi.